Kijan nou ye? Non pa m se Larry Eli, menm jan nou tout konn non an deja, pa rapò avèk nou menm k ap sipòte chanèl lan, tout moun k ap sipòte chak grenn videyo ke nou poste. But avan ke nou kòmanse, n ap di tout moun mèsi. Tout moun k ap ekri m nan Instagram, k ap mande m kote e pa ke yo pa wè m sou YouTube lan ankò, mwen pa upload videyo. So, mèsi avèk tout moun ki te ekri m nan WhatsApp, tout moun ki te ekri m nan Facebook, Instagram. So, mèsi avèk tout moun sa yo ki toujou ap sipòte. Gen moun k ap ekri m la, k ap di m konsa ke jiska prezan, yo mete videyo m yo sou gwo televizyon, y ap gade lakay yo. Monchè, m vrèman apresye sa. So, n ap remake ke mwen gen yon bann tan mwen pa poste videyo sou chanèl lan. Sa k pase? So, nan moman an mwen lekòl e mwen ap travay tou. So, lekòl lan vin tankou rive nan yon wout la ki vrèman difisil. So, fòk mwen vrèman fokis sou lekòl lan epi plis travay tou. M bezwen tan pou tèt mwen. Bon, m poko gon mennaj. So, fòk mwen envesti tan pou m chache yon moun pou m wè ki moun ki dwat pou mwen menm. Anyway, ann ale. So yes, mwen bezwen tan pou tèt mwen, tankou pou m tankou teke tèt mwen, pou m kapab panse de lòt bagay, pou m gen lòt ide, pou m tankou panse sou plan m yo. So nan moman an, nou ka pa wè m pou yon ti tan, but sanzatann m gen dwa parèt sou nou menm. Men pandan se tan ke mwen pa la, nou gen yon team ki pral kanpe sou pye, ki pral upload menm videyo. So, tankou nou ka jwenn lòt tandans videyo, men n ap prèske jwenn menm videyo. So, nou p ap wè figi yo, se pa rapò avèk menm si ke anpil nan nou pral manke m, men se ap menm travay lan. M ap toujou la, menm si ke nou pa wè m, mwen dèyè paj lan, m ap jere tout bagay. So, team nan pral leve kanpe la pou li tankou sipòte nou menm k ap tann videyo chak jou. So, malerezman, m pa ka fè l nan moman. Men nenpòt ti tan lib ke m gen dwa gen la, epi nou nèke wè m parèt. Men rezon ki koz tou n ap plis pa wè m, paske a chak grenn videyo ke mwen fè, ke nou menm nou enjoy, li konn koute m semèn pou m fè videyo sa. Pa rapò, anpil nan nou konnen ke m se on moun ki bege. So, moun ki bege, li pa fasil. So, pou record yon grenn videyo, so li vrèman mande yon pakèt sakrifis, anpil motivasyon nan moman. Imajine w pou m rekòde yon videyo ki, wè la, m apèn bege la, n ap wè sa byen. So, pou m rekòde yon videyo ki dire nenpòt 5, 6 minit, li konn koute m semèn pou m fè videyo sa. Non sèlman pou m rekòde, e nan rekòde an tou, m konn pase yon pakèt mizè. Tankou pou m di yon pawòl la, m konn pede repete pawòl lan, wè. M apèn bege la ankò. M konn pede repete pawòl lan plizyè fason, plizyè fwa. So, mwen menm m se on moun, depi w wè ke m ape travay, fòk mwen make sure ke sa ke m ap fè an vrèman sòti pwofesyonèl. Depi l pa pwofesyonèl, m ap re-rekòde. Mwen pa care ki tan mwen te gentan pèdi ladan. Depi l pa bon, se record li ankò pou li sòti nòmal. So, se pa rapò avèk sa. So, lè nou wè ke m fè yon grenn videyo ki dire 1 minit, 2 minit, 3, 4, 5 minit yo, li dire yon pakèt tan pou mwen menm. So, lavi bege, lavi moun bege pa fasil. So, an menm tan tou, team nan pral kanpe, nou pral jwenn lòt tandans, m panse ke k ap vrèman enterese nou. So, toujou sipòte chanèl lan. Lè gon videyo ki poste, menm si ke nou pa tande vwa m, n ap tande Bilou, n ap tande Kovino, se misye de ki tankou jere majorite cover ke nou wè ke ki poste sou chanèl lan, minyati, tout bèl ti bagay yo, dèfwa lè ke m pa kapab fè yo, misye jere tout bagay. So, se team sa ki pral kanpe. So, nèg sa yo travay avè m, yo pa pran kòb nan men m, se tankou se nèg ki gen volonte, ki vle travay avèk paj lan, nèg ki tankou renmen avansman, e tankou se moun ki renmen grandi avèk moun. So, e pa peye ke m peye nèg yo, nèg yo chwazi travay avèk paj lan. Bon, Bondye gran, God is good all the time, right? So yeah, so team nan pral kanpe rèd ansanm avèk paj lan pou ede w grandi, enfliyans ou while ke m pa la a, kote ke m lekòl, m ap travay. So, se pa pou di ke nèg sa yo pa gen bagay ke y ap fè, so don't get me wrong. So, yo gen bagay ke y ap fè, but an menm tan tou, yo gen volonte pou yo travay ansanm avèk Bon Deta TV. Tankou se pa avè m yo pral travay, y ap travay avèk Bon Deta TV, paske mwen menm, mwen pa rele Bon Deta TV, mwen rele Larry Eli, m pa bay rès non an. So, paj lan jis rele Bon Deta TV. So, paj lan pa pou mwen, se pou nou menm ke li ye, paske san nou menm m pa t ap janm ankouraje pou m ap poste videyo. So, m gen anpil moun k ap ekri m nan Instagram, mezanmi, sorry moun yo, se pa fòt mwen ki koz ke mwen pa vini. Gen anpil nan nou menm ke mwen reponn, but mesaj yo tèlman anpil, mezanmi, m p ap ka reponn tout moun nèt. So, tout moun, se tankou sa fè m kreye pwòp videyo sa, pou nou kapab konprann de bagay. So, sonje ke m di nou, lavi moun bege pa fasil. Pou rekòde yon videyo, so li vrèman pran yon pakèt tan pou chita devan yon kamera. So, imajine w, si m pa t gentan abitye avèk kamera, li t ap koute m yon pakèt tan. plis zanmi m. So se pa rapò avèk anpil pratik ki koz bgy an pa twò parèt. Menm si kèk fwa m fè yon pakèt kòt ladan, men si n ap byen reyalize sa, n ap wè ke m se yon moun ki bege. Wè, m apèn bege la. Anyway, mèsi avèk tout moun ki sipòte chanèl lan. Mèsi avèk tout moun ki pataje link videyo nan gwoup Facebook, WhatsApp, tout moun k ap tankou di m, k ap voye screenshot ban mwen, k ap di m sa ke men ki kote ke mwen pataje. Mwen vrèman apresye sa. So, sa vrèman motive m pou m toujou panse. So, se pou rezon sa ki koz ke mwen pa la, but team nan pral kanpe sou pye pou poste videyo pou nou kapab grandi enfliyans nou. Pa bliye slogan, non pa m se Larry Relly, pa bliye nou la pou nou kapab ede w grandi enfliyans ou sou entènèt lan. Yeah. So, pa bliye kontinye pataje e follow nou nan Instagram, sou TikTok, Bon Detay TV, Facebook, Bon Detay TV, Twitter, Bon Detay TV, tout platfòm yo nèt, w ap jwenn yon sèl non, yon sèl la genyen ki se Bon Detay TV. So, babay tout moun, randevou trè byento pou yon videyo ki gen pou upload, menm si ke se pa mwen k ap fè l, menm si ke se pa mwen ke nou pral wè, but mwen panse ke l ap vrèman enterese w kòm ou menm ki bezwen grandi enfliyans ou. Babay tout moun, randevou a la pwochèn.